Lèzetazini pa bò kote pa l, pa janm sispann depòte frè nou ak sè nou yo, malgre jan sitiyasyon pandemi an ye nan moman sa. Men, Kanada li menm, pa konpasyon ke l genyen, li ouvri pòt li byen laj pou kapab resevwa tout moun k ap vin fè yon demand azil pou al viv Kanada. Rete konekte, n ap vini pou ou ak tout detay kòman ou kapab fè tout pwosesis yo. Mwen salye w, mwen di w bonjou oubyen bonswa, sa pral depan de lè w ap gade e tande videyo sa. Donk se toujou yon jwa pou mwen chak fwa m twouve m nan mikwo sa pou m kapab pote enfòmasyon pou nou, paske chèche enfòmasyon e pou popilasyon an, donk se pasyon pa m. Donk mwen toujou kontan lè ke m ap chèche enfòmasyon pou m kapab pote pou nou. Donk nou menm tou, nou toujou rete konekte ansanm avèk mwen. Donk pou m kapab kontinye travay pou nou. Pa bliye, o kòmansman videyo a, m te di nou ke Kanada li menm li bay opòtinite jiskaprezan pou nenpòt etranje kapab al fè demand azil pou al viv Kanada. Avan menm nou antre nan enfòmasyon, ban moutre w kòman ou kapab abòne avèk chanèl la, paske se sèl mwayen k ap pèmèt ou rete konekte avèk nou. Tape Info du Monde. Lè w fini, w ap wè l, klike sou li epi w ap wè yon espas ki make s'abonner. Klike sou li, yn fwa ou fin klike sou li, ap gen yon ti klòch ki parèt. Klike sou ti klòch la, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout. Konsa w ap ka resevwa yon notifikasyon chak fwa nou lage yon nouvèl videyo. Men byen avan, ban m pran yon ti tan pou m salye tout fans Info du Monde GC ki toujou rete konekte ansanm avèk nou pou nou kapab avanse pi devan. E ou menm ki ap gade videyo a ki poko abòne, n ap mande w silvouplè, rann nou yon grenn sèvis, fè sa kounye a. Abòne epi rete konekte avèk nou, donk w ap jwenn dè enfòmasyon k ap sèvi w e k ap itil ou pou w kapab viv byen nan sosyete a. Avan menm mwen kontinye eksplike w kòman w kapab fè sa, donk m ap fè yon ti rapèl pou ou. Donk pa bliye Kanada li menm, li se yonn nan peyi ki plase nan lis peyi ki pli rich nan mond lan. Li twouve l nan Amerik di Nò e kapital li se Ottawa. Donk li pa gen prezidan, li sèlman gen premye minis. E li genyen de lang ofisyèl ki se fransèz e anglèz. Kòman w kapab fè demann azil sa e ki kote? Pa bliye donk pou fè demann azil lan e ke ou pap ka fè l nan yon lòt peyi w ap viv. Donk il sifi ke ou twouve w dirèkteman nan fwontyè a. Donk mwen panse li pi fasil pou yon imigran k ap viv Ozetazini ilegal kapab fè mwayen pou l twouve l nan fwontyè an pou l kapab fè demann azil sa. De mèm tou pou yon imigran ki Meksik, paske nan moman la nou konnen gen anpil imigran sitou ayisyen ki twouve yo Meksik. Donk sa li vrèman trè trè enteresan pou moun sa yo, paske Kanada li menm li pataje fwontyè ansanm avèk Meksik, li pataje fwontyè ansanm avèk Lèzetazini. Donk si gen imigran k ap viv nan peyi sa yo ilegal, donk se deja yon opòtinite pou yo kapab al viv Kanada. Donk kòman w ap fè si w Ozetazini? Donk kreye yon mwayen dirèkteman pou kapab twouve w nan fwontyè sa. Men pandan ke w ap kreye mwayen pou twouve w nan fwontyè a, fòk ou trè veyatif tou, paske si toutfwa otorite ameriken yo twouve w, yo kapab depòte w. Donk il sifi ke ou kreye yon mwayen pou twouve w nan fwontyè a san difikilte. Yn fwa ke ou twouve w nan fwontyè a la, ou deja gen tout posibilite w pou kapab ale Kanada, paske depi ou twouve w nan fwontyè a, ou gen opòtinite pou kapab mande azil la pou ale al viv Kanada e yo pap gen difikilte avè w, y ap ba ou l nòmalman, paske se yon pòt yo ouvri pou ke yo kapab resevwa moun k ap vin fè demann azil. pou y al viv Kanada. De mèm tou pou moun ki Meksik, li trè trè fasil pou yo kapab ale. E nou tout konnen deja kisa kominote ayisyèn nan reprezante o Kanada. Donk se yon kote ki gen anpil Ayisyen ki ap viv e ki fè de grand choz nan peyi Kanada. Donk e li pi fasil toujou pou kapab entegre w Kanada paske de lang ofisyèl, anglèz e fransèz. Donk yon Ayisyen menm ke ou pat konn li depi yo pale fransè devan w donk kanmenm ou pap gen twòp difikilte e sitou anpil nan nou, nou pa gen difikilte avèk lang anglèz la. Donk la se yon kote ke anpil Ayisyen kapab fè pwofi si toutfwa ou twouve w ap viv nan peyi sa. Daprè tout rechèch nou fè, donk se yonn nan peyi ki trete imigran nòmal. Donk lè nou di trete imigran nòmal, nou pa di w ke pa genyen imigrasyon k ap mete kontwòl. Men, pa rapò a lòt peyi ki trè strik ansanm avèk imigran, donk nou kapab di w sè lekontrè. Donk se yon peyi ki vrèman trete imigran nòmal. E se yon peyi ki gen yon stabilite politik ki nòmal. E se yon peyi ki genyen omwen 250 mil imigran ki antre ladan l chak ane. Lè nou di 250 mil imigran, se pa sèlman Ayisyen, men se plizyè nasyon. Donk, lè yo fè rechèch daprè peyi ki gen plis moun ki antre al imigre o Kanada, ou jwenn Ayiti plase an premyè pozisyon. Aprè sa, w ap jwenn peyi Amerik Latin yo, epi w ap jwenn peyi an Afrik, epi w ap jwenn peyi Mwayen Oryan yo. N ap raple w aktyèlman la, fwontyè Kanada li menm li fème pou trafik komèsyal, men li pa fème pou moun ki pral fè demann azil. Donk, byen konprann sa m di w la. Li fème, men yon moun ki pral fè azil, ki pral fè demann azil, li pa fème pou li. Donk, ou kapab al tante chans ou paske ou pa konnen ki kote chans ou ye dayè. E depi ou Meksik oubyen ou Ozetazini ou ilegal, e donk yon bon maten konsa yo ka se Ayiti yo voye w, men si ou deja si ou deja Kanada donk la ou deja asire. Donk al pran chans ou, al fè demann azil la donk ou pa konnen kòman sa ye donk. Alò desizyon sa m pa konnen pou konbyen tan li la, èske l ap rete pou tout tan, men nan moman m ap pale avè w la, desizyon an li toujou an kou. Donk, yn fwa ke ou rive nan fwontyè a, w al fè demann azil Kanada, ou pap gen oken pwoblèm. Donk, rete konekte ak chanèl la, donk si ta va genyen yon modifikasyon ki fèt nan desizyon sa, n ap pote enfòmasyon pou ou. Donk, kesyon m konnen w ap poze tèt ou nan moman sa, ke m pa pwale san m pa kite repons lan pou ou, se ki salè minimòm Kanada? Salè minimòm Kanada aktyèlman la, nan inè de tan, li se 11 jiska 14 dola kanadyen. Daprè sa kominote ayisyèn nan reprezante o Kanada, gouvènman li menm nan rekonesans li tou dènyèman la, premye minis lan ki se Justin, li te fè legalize tout ayisyen ki ap viv Kanada ki pat legal e sitou sa yo ki ap travay nan domèn sante paske nan moman kowonaviris lan donk yo kap travay nan domèn sante a yo te pote anpil anpil swen pou kanadyen yo ki tap soufri ak kowonaviris lan donk yo pat pè manyen moun yo, yo pat pè ba yo leswen malgre yo tap soufri e sa te rive gen menm medsen ayisyen ki te arive mouri, ki te arive viktim de kowona nan bay kanadyen swen donk mwen kapab di w an gwo Kanada se youn nan peyi ki vrèman ankadre Ayisyen nan peyi a. Donk, mwen konseye w, si ke ou Meksik oubyen ou Ozetazini ou pa gen papye, donk, fè yon jan pou kapab twouve w nan fwontyè a pou al mande azil la, donk pou al viv Kanada. E si w ap viv Ayiti, Chili oubyen Brezil, donk, li parèt yon ti pou kapab twouve w nan fwontyè Kanada pou al fè demann azil la, paske tout moun konnen deja nan moman la e tout fwontyè sanse fème, pa gen kesyon de vòl pou te kapab twouve w nan fwontyè sa pou kapab al fè demann azil pou al viv Kanada. Mwen rive nan fen videyo a, donk nou di w mèsi dèske w te pran leswen pou te kapab koute nou depi le kòmansman jiska lafen. Donk pa ezite poze nou yon kesyon si ke w genyen yon bagay ou ta renmen konnen toujou. Poze nou kesyon an nan kòmantè yo. Kas kòmantè yo se pou nou menm pou nou kapab poze kesyon e mwen menm m ap reponn tout kesyon ke n ap poze. Pa neglije pataje videyo a bay yon lòt zanmi w ki ta renmen konnen enfòmasyon an ki pa konnen, donk a lèd de videyo an li kapab jwenn enfòmasyon an byen nòmal. Donk nou remèsye w, nou di w ankò mèsi, mèsi ankò. Donk pa bliye si w potko abòne a kanal lan, fè sa kounye a, donk paske se sèl mwayen w kapab ede nou avanse se yon grenn abòne e pataje l ansanm avè yon lòt moun e ankouraje yon lòt zanmi w kapab abòne avèk chanèl la, donk pou nou kapab avanse. Mèsi, babay, a la pwochèn pou yon lòt nouvèl videyo.